Pon yo se konstriksyon ki pèmèt nou janbe rivyè ak lari, ak kenenpòt obstak. Sepandan, kèk enjenyè ak achitèk te deside transfòme yon senp pon nan yon èv enkwayab, ak desen e fòm, e peyizaj ki ka kite w ak bouch louvri. Non pa m se Lili Haiti e byenveni sou chanèl mwen an. M ap envite w swiv mwen sou Instagram Lili Haiti, Facebook Lili Haiti. An nou kòmanse. Nimewo 10, Sky Bridge. Se yon pon pyatonèl ak koub ak 125 mèt longè. Li te inogire nan 2005 nan Alaska e l gen 660 mèt anwo nivo lanmè a. E l konekte de montay enpòtan ansanm. Pon an te fèmen jen 2012 pou mentenans ak mizajou, e l pa t louvri jiska ane 2015. Kounye a li konplètman aksesib e l gen yon view enkwayab. Nimewo 9, Millennium Gateway. Li se yon pon baskilan pyatonèl ki janbe rivyè Thames an, nan Angletè. Li te inogire nan ane 2001 e l resevwa yon gran kantite prim grasa desen patikilyè li. Yo rele l tou pon ak zye sentilan, paske fòm li leve a sanble ak yon zye ki ap louvri. Dat orè li make bò pon an. Nimewo 8, Roue de Falkirk. Woulèt Falkirk la, lè nou tradui li an kreyòl, se yon pon ki fonksyone kòm yon asansè pou bato, ki konekte Kanal Fò a ak Clark, nan sant Ekòs. Pwojè enjenyè sa te inogire nan ane 2002, e se te yon ide de diferan achitèk ki te vle amelyore eksperyans nan bato yo. E anplis, desen sikilè li a fè l parèt inik, e l ba nou yon anvi pou vizite l. Nimewo 7, Henderson Wave. Li se yon pon pyatonèl ak 270 mèt longè e 36 mèt wotè. Li gen yon fòm vag konpoze ak sèt nervures dasye ondile ki leve e altène anwo e anba kouvèti li. Li sitiye nan Sengapour, avèk yon view reyèlman bèl. Nimewo 6, Pon Mil Tomat la. Depi sou pon sa, ou ka wè yon katarak ak 2 tram k ap tonbe. Premye a gen 165 mèt e dezyèm nan gen 21 mèt. Ansanm nan yon ouvraj ki sanble yon kont de fe. E l fè kote sa bèl, pou rive nan pon sa fòk ou mache 2 kilomèt apye. Nimewo 5, Pon Ratkoz la. Yo te konstwi l nan ane 1862. Li sitiye nan Paradou, nan Almay. Si w vizite l nan otomn, koulè fèy pyebwa li yo ap fè kote sa parèt inik. Li make pou yon arc pèfèt. E si ou kanpe arebò li, w ap wè kijan reflè nan dlo a fè kòm yon wonn pafè. Pak sa pa gen pou peye pou antre. E ou ka ale nan nenpòt moman nan ane a. Li se yon trè bèl kote. Nimewo 4, Pon Bastei. Se yon fòm woche nan Lomme, Almay, ki a 190 mèt anwo nivo rivyè a, e yo te fòme pa ewozyon idrik la. Sa fè yon milyon ane. Li te yon atraksyon touris pou plis ke 200 zan. Nan 1824, yo te konstwi yon pon an bwa pou konekte wòch yo. E 30 an pli ta, yo te ranplase l pa yon pon ki fèt an wòch. View li ofri w inik e enspiran. Nimewo 3, Pon Nèf. Li se moniman ki pi popilè nan vil Ronga, Malag. Yo te konstwi l an 1751 a 1793. Pon an gen yon arc nan mitan l, e anba l rivyè a pase. Avan l te gen yon lòt pon ki te plonje an 1741 e 50 moun te mouri. 10 an aprè yo te deside fè yon lòt e se pou sa li rele konsa. Nimewo 2, Pon Kintai. Se yonn nan pon an bwa ki pi bèl nan Japon. E l te konstri an 1673. E estrikti li fè ak senk ar ki soti nan yon bò rive nan lòt bò a. Li ba ou aksè a mòn Jogojama. Pon sa se prensipal atraktiv touris nan zòn nan, sitou nan epòk prentan, kote bèl flè koulè l yo parèt e yo te deklare l kòm yon trezò nasyonal nan Japon nan ane 1922. Nimewo 1, Golden Bridge. Yon pon nan Vyetnam ki kotive dè milyè de vizitan ak desen enkwayab li a. Pon an nò a, pou non li an kreyòl. Li a 1400 mèt sou nivo lanmè a, ki ba ou yon vyou estrawòdinè. Pon an gen 150 mèt longè, e men yo ki sanble kenbe pon an, yo fèt an fè, men yo dekore yo pou yo parèt tankou wòch. Mèsi paske ou te rive jiske la. Pa bliye kòmante kiyès nan pon sa yo ki parèt pi bèl pou ou. E m ap envite w pou al swiv mwen sou Instagram Lili Haiti, Facebook Lili Haiti. N ap wè nan yon lòt videyo trè trè byento.